Sa w gen, madanm, sa w gen? Li genlè pa menm ka chita. E pa fanm ansent, vini, vini, vini chita. M pa bon, m pa bon, pitit, m pa bon. Timoun nan, e t ap dòmi menm. M pa bon. Vin chita, vin chita. Ooh. Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Chita, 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 chita. Tito, m sot nan biwo transfè pi ba la. Tèlman gen moun, yon ti transfè m bezwen fè voye pou moun yo Ayiti la. Biwo a tèlman gen moun. M pa ka fè transfè a. M pa ka fè transfè a. E m bezwen voye ti transfè a bay moun yo pou yo ka degaje yo pitit. Tèt chaje. Konsa biwo isit chaje moun wi. Men gon bagay ou pa konnen, e Bondye ki delivre w ki fè w vin jwenn mwen la. Sa w di m la? Bondye, ou pa konnen transfè modèn nan? M pa tande pale de li non. Gen transfè modèn kounya. Enben Bondye k sove w la. Kounya la e pap pap wi m fè l. M fè l pap pap. Depi w ban m kòb la m fè l pou ou pap pap alèd de telefòn mwen cheri. Sa w di m la? Oh! Alèd de telefòn mwen pap pap. M ap fè l pou ou depi w vle. W ap ban m manti. Ah, manti poukisa? Bon fanm ansent ou e m jwenn ou la. M jwenn ou la ap soufri epi m pral ba w manti poukisa la? M konnen bagay yo ye, fè lajan pa fasil, pa ban m poto non pitit. Ah, poukisa m pral ba w poto a la? M pa ka ba w poto cheri. Depi w bay kòb la la m fè l pou w ap nèk ban m, ban m non moun nan epi ban m nimewo moun nan epi m fè transfè pou ou. Bagay serye. Rapid vit, rapid vit cheri. M pè wi. Ah. Pa ta vle pèdi ti kòb la. Ah, ou pap pèdi cheri, ou pa bezwen pèdi. Ou mèt ban m kòb la epi menm m ap fè l pou ou. Enben ok. Konbyen kòb w ap voye? Fè w konfyans wi pitit. Ah, ou mèt fè m konfyans, ou mèt fè m konfyans. Ay moun yo gen pwoblèm anba la, m bezwen met yon ti dlo nan diven yo. Ah, m konn sa, l ap jwenn kòb la rapid. Konbyen kòb li ye? 60 mil peso pitit. Konbyen kòb l ap ban mwen konsa w pa konnen? Ban mwen l epi m ap fè l epi m ap di w konbyen l bay. Ban m non moun nan. M kwè nan ou wi. Ayisyen ak ayisyen. M pa ka blo cheri, m pa ka blo. Ti tèt kòb la pitit. M pa ka blo cheri. Ay moun yo mete m cho depi avan yè la. Ou pa ban m non moun nan non cheri. Jameson Dieudonné. Dieudonné Jameson. Ki bò l rete madam? Pòtoprens, l ap viv. Dakò. Nenpòt biwo l ap ka resevwa l. L ap resevwa l nenpòt kote. Enben ok madam, kòb pou ou. Ou pa ban m nimewo w pou m ta. Nimewo telefòn mwen poukisa m ba ou la madam? Pou m ta rele w. An w ap fè kliyan pou mwen? Wi. Enben madam, enben, ban m ba w nimewo, ban m nimewo. Ou gon bagay tou, ou pa ban m nimewo telefòn moun nan, fò w ta ban m nimewo telefòn moun nan. Telefòn moun nan, 37. 37. 19. 19. 43. 43. 14. 14. Dakò madam. W ap pran nimewo ou w ap ban m pa w la? 9 32 75 50. Ok madam. Enben, enben, ou mèt ale, pote w byen. Enben, ou wè la, si w pa t yon kote avè m la, gade. Gade pou wè. Ou ta pral soufri la, ou ta pral pran pil. Enben, ale non. Mèsi wi cheri pou sèvis la. Dakò bèl ti madanm, mèsi tou, mèsi tou. Ansent ou gen pou nèg ansent ou ye. Sa moun dal mesye. Si pa ansent mesye, pa koze avè li mesye. Se domaj. Tou lage sa w tande a m pa prete non mesye. Sou fè ti transfè a pou mesye a la. Bon ou konnen. Mwen sa poko rele m pou l di m anyen, si jwenn ti tèt transfè a. Mwen, si m pa jwenn okenn mesaj de ti tèt transfè l fout bay fè. Se pi ka nèg la ban m mato non Jezi, jan lajan fè di nan peyi sa. M pa fin pèdi espwa nèt, m ap ret tann pou m wè. Ban mwen rele mesye a pou m si jwenn ti kòb la. Paske. Alo. Di m non, ou jwenn kòb la? Wi, m bay fè transfè a pou ou wi. Kisa? Foto kòb la l voye ba ou? Oh my God, mesye, m pran nan kou. Bagay serye di m la, foto kòb la nèg la voye ba ou pou al sòti. Oh my God. Vagabon an plimen m kanpe. Sa w di m la pitit m sezi wi. Ok, ok, m ale, m ale, m ale. M ale pitit ou fè m sezi. pasyans mwen. Ay, Jezi, m mouri. Mezanmi, Jezi. Ban m fè de ti foto la non. M gen lontan m pa voye yon ti foto pou madanm mwen. Malerezman menm ti bèt yo kaka la anpil wi menn anba ti pyebwa m menm. Gad kòman ti pyebwa bèl menn. Ti frechè menm. Si m ta fè ti postè sa la, l t ap bon wi. E m gon nèg m ap chèche la, m ta renmen m kwaze l. La lontan la wi man. Jodi a kòmanse reta man. E li wi man. Bon peyi fredi ap bat ou menn. Wap travay di menn, fredi ap bat ou epi nèg ap bon sou ou menn. Mwen m pa konn kote m pral jwenn nèg sa ankò. Depi avanyè la m te voye kòb sa menn. M ap pede rele men m pa ka jwenn misye. M pa konn kote m pral jwenn nèg sa ankò. Se on fon rive pi ba nan baz la paske m konnen Chiko ka anba. Atis Chiko! Ki la zanmi? Pa kwaze w menm non menm depi lè n te kwaze a. M pa ka pa jwenn ou, sa k gen la menm? Ou konnen ti pyebwa e ti pyebwa pa m ye la. Ou menm, ou konnen menm depi lè m fini pran kòb la pou moun yo menm, m pa jwenn kòb la menm, yo di m yo pa jwenn kòb la, m ap chache nèg la m pa ka jwenn li. Bagay yo vrèman rèd la nan moman la. Men ou pako kwaze a moun ki te ba w mato a bay sa. Janm ka kwaze a misye non papa. Depi w wè depi lòt bò a, lè m te kwaze lòt bò a m t ap pale de misye a men m poko janm ka. Chache misye baz men m pa menm di w baz. Lè m kwaze misye men e mache m ap mache sou misye. Ou di poko janm ka jwenn misye. Pako janm ka kwaze misye. Men w pa di lòt nèg yo sa non baz la menm. Mwen m kòmanse di w nèg sa men ou konnen m pa tèlman di anpil nèg sa paske ou konnen fòk. Imajine w gade yon fredi. Gade yon fredi moun ap pran la baz. Fredi a di nan Chili menm epi tout bagay sa yo ap rive nou konsa. Nèg la di m li fè transfè modèn, bagay yo modènize kounye a bon. Monchè m pa bezwen di w genlè jan m tande w ap pale a la genlè menm moun ki ba w kou a e li k ban m kou a tou. Paske. Aprè tranblemanntè a 2010, yo ban nou mato. Sa fè siklòn Matthew a, yo ban nou mato. Lè ti komisyon pase, ti komisyon sesi sela, yo ban nou mato. Lè jou nan kòlè, jou nan kòlè oh, jou nan kòlè. Way! Bagay sa genlè son kòbòy la wi. Way, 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 way. M ap fout mache avè l kanmenm. Kilè m ka rive lakay mwen? Pa pran manti Chiko men. Depi m pa kwaze avèk sa. Pa pran manti non papa. Se sa m ye m ap fè mesye. Kwaze misye kanmenm wi. Bon ti rejiman ti kap kap sifi nèg la vanse kanmenm. La di hein. Oh, cheri sa gen, sa gen. Oh, on doulè m genyen wi. Mwen pa ka mache, mwen pa ka mache epi sèl bon mwen la. La di hein. Kot mari w, kot mari w menm? Cheri, pa lave m, pa lave m, pa lave m. Sa w genyen menm? Sa w genyen menm cheri? Non, m soti lwen la pitit. Yon transfè m fè nan biwo anba la, tèlman gen moun nan biwo transfè sa yo, m pa ka pase. Mwen toujou plen moun nan biwo sa yo, e pa de moun non menm. Kounya, pandan m sou wout la, m kwaze avèk yon jenòm. Li di m li ka fè l pou mwen sou telefòn li, m ba l kòb la pou l fè transfè a. Sou telefòn li di l ka fè l? Wi, li di li gen aplikasyon bagay, l ap sèlman fè l epi l ap ba l. Li di transfè modèn, pa vre? Vwala. Kounya, pandan m rive lakay mwen, m rele, lè m mande moun èske li jwenn kòb la deja, moun nan di m non, li poko jwenn kòb la, se foto kòb la m ap fè voye ba li pou l ale tire l nan sibèkafe. Moun sa pa lòt ke Done. Li pa lòt. Ou konnen. Menm fanm gwòs misye ap bay kou tou menm. Li pa lòt ke Done. Ah, sa raje mesye. Ata menm. Chet menn. Menm fanm gwòs nèg la bay kou tou mesye. Lè m jwenn misye sa m bliye m pap fè l menm. Ebyen Reji sa n ap fè menm? N al konze demwazèl la paske nèg pa ka mache paske. Mouri, m mouri. Kòmsi m mal tonbe. Bon, ale cheri.